Bon, m vin la pou m antre, yo di m tout bagay fè, tout pòt fèmen. M pa konn si se lajistis ki fèmen. M vin la pou m asiste kliyan mwen, kòmandan Jean Laguel Civil, nan yon dosye yo taye mete sou li. Bon, maten an m pral di nou yon bagay ke jij enstriksyon an di m. Ok. Gon prensip an dwa ki ve ke les pièces sont communes aux parties. Lè m parèt devan jij la pou la premyè fwa, mwen mande li pou li kominike mwen tout pyès, jeneralman kèlkonk, ke l genyen l ap enstwi kont kliyan m nan, oubyen pou kliyan m nan. Paske lè w fè yon enstriksyon, se a chaj e a dechaj. A mon grand étonnement, jij la di m li pa gen okenn pyès. Li gen sèlman yon rekizitwa denfòme. M pa janm sezi nan vi m konsa. Men nou wè, depi tout tan sa, m pa janm di anyen, m gade li. Men maten an, m deside ba misye yon rekèt, men rekèt la la, sou sa l te di m. Paske, kòm mwen toujou di nou, kliyan m nan pa melanje nan bagay sa, mezanmi, ni de prè, ni de lwen, menm de trè lwen. Pwoblèm dosye a, dosye Jovenel la, se ke moun yo, kòm mwen toujou di nou ki manniganse lanmò a, y ap mennen ankèt. Bon, ret la. Comment voulez-vous, Pierre L'Espérance, notre ami Pierre, Ti Pierre, notre ami Pierre, gentan mennen yon ankèt, kote nan ankèt li a, li di, mesye ki di li se premye minis la, kòman li rele ankò? Ariel Henry, mèsi frè. Moun pa mouri pou mwen. Ariel Henry pale plizyè fwa avèk mesye ki rele Badio. Bon, mesye a ret nan pòs li toujou, li pa demisyone pou li pran avoka l non. Mwen m ap gade, m wè si jij denstriksyon an p ap rele yo. Alò ke se koulye a dosye a nan kabinè denstriksyon, m tande komisè gouvènman an ekri Digicel, se koulye a l ap ekri Digicel, mande l pou l wè. Men ki dwa komisè gouvènman pou bagay ki nan kabinè denstriksyon, epi li menm l ap entèveni sou li? Nou pa konprann. Bon, gen lòt bagay toujou. Mwen te mande kabinè denstriksyon yon rekèt, men m genyen l la nan men m. Lè yo fin vire m tounen m kont yo, paske m te prèt m eklate sou yo, yo fini pa ban mwen l. Moun ki te ban mwen l nan, si l pa dèyè do m nan, se chans. Paske m te wè l la talè a. M pa non Badio ladan l non, kòm moun yo di yo enkilpe yo. M pa non Badio, m pa non yon bann lòt moun ke se komisè a te met manda dèyè yo, yo pa met non yo. Sa vle di ke moun sa yo genlè se moun yo fè retire nan dosye a pou yo pa antrave yo. Paske yo genlè, si yo pran moun sa yo, moun nan di monchè konsa pase, tankou moun nan pral di yo, m pa pral pou kò m non, entèl ladan l tou, entèl, entèl, bon bagay la ap kraze. Donk, la justice n'est pas une plaisanterie. La justice est une pour tous. Li pou ou, li pou mwen, li pou misye, li pou tout moun. Koulye a la, yo retire moun yo genlè nan dosye a. Yo netwaye l. Donk se sa k fè kliyan m nan se youn nan moun yo pran pou montre w ke men youn nan moun ki te nan bagay la. Gen lòt moun ankò yo pran, yo kapab mal pran yo tou wi. Paske m pa di w, m te di w nan rapò Pyè a, Pyè di bon bagay, li di move bagay. Paske lè l te di kliyan m nan resevwa 100 000 dola nan men Solaj, devan yon otorite entènasyonal nan penitansye ki poze Solaj kesyon, Solaj di, mwen pa konn moun sa ki rele Jean Laguerre Civil la. Epi pandan l ap di sa, Jean Laguerre Civil kanpe devan l. Li di, men kote pou m ta jwenn 100 000 dola tou, m ap ba li. Bon, mezanmi, m ap di nou yon ti pawòl. An nou fè yon ti analiz lojik. Kay prezidan gen omwen 36 moun ki nan sekirite. Alò, 36 moun plis 3 kòmandan yo fè, non, 6 kòmandan fè 42, plis Jovenel e plis kliyan m nan fè 43, san konte 3 sipèvizè yo fè 46, 100 000 dola pou separe avèk 46 moun pou al touye yon prezidan? Mezanmi, ki sans sa fè? Kijan pou jodi an la, nou konnen ou gen odisyon, kijan kò. Mwen m pa konnen mwen menm. Yo wè bagay la mele, yo mele avè m. Pandan se tan gen moun k ap rele m, k ap di m soti sou dosye a. Yo rele m, yo di m y ap pwopoze m bagay pou m soti wi. Mwen menm lè m ap. Hein? Bagay tankou kisa yo pwopoze w? Bon, bagay. Men, m pa konn machande sèvis mwen lè m ap defann yon moun. Ket m ap sèvi defann li pou kòb, ke m ap sèvi defann li pou gratis. M pa kapab. Se pa mwen menm. M pa ka fè mòd bagay sa. Gon depite k rele m tou, yon ansyen depite, mwen di yo m pa kapab. M pap fè sa. Nèg la pa fè anyen, se pou yo lage l. Men moun yo enkilpe nan dosye Jovenel la. Nou prann? Èske nou wè non Badio ladann? Gen lòt non ankò m pap site yo, nou menm n a jwenn yo, n a chache pou kò nou, pou n wè si yo ladann. Pou moutre nou koken k ap fèt nan dosye a. Paske Badio a li menm se yon eleman kle nan dosye a. Nou tout ka wè sa, ou pa bezwen yon jeni pou konprann li. Moutre m non Badio nan sa. Gen lòt moun komisè gouvènman di l te met manda dèyè yo, èske w wè ou pa wè l pe dyòl li frèt? Nou wè l pale de sa ankò? Non yo pa la tou non. Non yo pa la m di, nou byen pran l. Bon, sa e sa m ba nou toujou pou nou, m ba nou goute vyann. Manje a nan men nou.